Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plèzi nou antre lakay ou jodi an pou nou kapab pote yon nouvèl enfòmasyon pou ou. Byen, pa bliye ke si w apèn rejwenn nou, se Info Guerlens ki antre lakay ou. Kisa ke n ap mande w fè pou nou kapab abòne, pataje, like. Montre nou ke travay ke n ap fè a se yon travay ki gen anpil enpòtans, paske se sèl mwayen ke ou kapab sipòte nou. Nou pa vin mande w lajan. Men sèlman, e si nou te mande w lajan tou, ou t ap ba nou. Men nou pa vin mande w lajan, nou vin mande w ke ou kapab sipòte nou atravè yon like, atravè pataje videyo a, pou gen plis moun kapab wè videyo a e kapab ede travay sa a li rive pi lwen. E ki pa ezite kite yon kòmantè. E lòske ou fin gade videyo a, ou kapab kite yon kòmantè e poze yon kesyon e reponn kesyon e konsa ke n ap kontinye avanse ansanm. Byen. E kisa ke nou vin diskite jodi an? E nou vin kite diskite jodi an se atravè ke e sòlda ameriken e k ap debake nan aryopò Tousen Louvèti an e ann Ayiti e nou konnen ke sa fè plis ke yon mwa e kote ke lè bandi te paralize èpòt sa a, kote ke avyon pa kapab ateri ladan li, men e nou gade ke semèn sa yo ki pase a, e kote ke gen anpil gwo elikoptè e ameriken k ap debake, e gwo avyon elikoptè e k ap debake nan èpòt la. E nou konnen ke sa li menm li poze yon dout e nan kè e tout Ayisyen, kèlkeswa de enteryè ou eksteryè, e gen anpil Ayisyen ki gen dout e atravè sa k ap pase a, e yo toujou di gen lè e Ameriken vini pou anvayi nou ankò. Byen, e se tout sa yo ke nou vin diskite ansanm pou kapab ede w plis klarifye e sa k ap pase a. Byen, e nou konnen ke e Ayiti nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil e ki vrèman terib e nan dènye moman yo. Se atravè sa k ap pase pwoblèm e politik peyi a e sa vin rann ke e peyi a nan yon kriz e ki vrèman kritik e pa gen lòt solisyon e kote ke e fòk gen yon fòs miltinasyonal e ki antre nan peyi a pou kapab vin ede e polis lokal yo e kapab amelyore sistèm e kondisyon de vi e popilasyon an e ki vrèman ap teyorize de jou an jou. Byen, kisa bagay la ye? E m ap toujou kapab di nou sa, pa bliye ke tout sa k ap pase an Ayiti yo, tout sa k ap fèt yo, se ireskonsab nou. E m toujou di tout moun sa, kèlkeswa fanatik, kèlkeswa e avèk moun ke mwen menm m ta e gen chans e dyaloge ansanm, nou toujou di tout moun sa, e yn fwa ke ou pa pran reskonsabilite ou, se ke w ap toujou jwenn yon lòt moun e afime reskonsablite sa pou ou. E se sa k fè ke e chak moun ki gen yon reskonsabilite, ou sipoze pran reskonsabilite w, paske sinon e gen yon lòt moun k ap pran reskonsab, k ap afime reskonsablite a pou ou. Byen. Nou konnen peyi an Ayiti e sa fè kèlke mwa e jan ke nou toujou di li, e peyi a nan yon kriz ki vrèman kritik e ki vrèman terib. E kote ke e pèsòn moun anndan peyi a pa kapab e pote solisyon nan peyi a. E se mwayen ki ap kreye paske ki koz e chak moun gen afè pa yo y ap regle e chak moun bezwen menm pòs la. E prèske tout pati politik ki gen anndan peyi an e y ap goumen pou yon grenn pòs e ki pòs li ye? Pòs prezidansyèl. E kisa ki yo pral regle? Ryen ditou. Yo pa gen anyen ke yo pral regle, kèlkeswa batay ke ou wè k ap fèt, se ke pa gen anyen yo pral regle ki serye. Men nou konnen sè dènye tan yo, ke kote ke depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse la, e kote ke e se Ariel Henry ki te jwenn aksè posiblite pou ke li te vin dirije peyi a. E li dirije peyi a diran 3 mwa, e diran 3 zan, eskize mwa, diran 3 zan, e li pa bay okenn rezilta. E li pran anpil echèk, e lè se n di sa, e Ariel Henry se yonn nan premye minis peyi a pral rekonèt ki plis enkonpetan nan listwa. Paske nou konnen kèlkeswa moun ki pase, ki fè yon dire de tan sou pouvwa, e tou nòmal y ap ranpòte l nan listwa peyi a. Men, misye gen yon istwa ki pral rapòte ki trè trè negatif, paske diran tan pa l la, e se kote ki gen plis keyòs anndan peyi a. Nou konnen aprè sa, e gen yon gwoup bandi ki te deside mete Ariel Henry deyò. E yo arive fè sa, yo mete Ariel Henry malgre tout fason ke yo teworize popilasyon an, yo mete Ariel Henry deyò kanbyen menm nan peyi a. Byen, e nou konnen gen yon ekip e ki vin e kanpe pou yo pran pouvwa a e ki gen anviwon e 9 manm ladan l, men ki gen e 7 prezidan. Sa se yon kolèj prezidansyèl e pi gwo enkonpetans kolèj la, yo mal òganize. E premyeman, e malgre nou menm nou ta sipoze vini vin felisite yo, men pa rapò avèk sa ke nou wè k ap fèt, e nou rantre dirèkteman pou nou vin kritike yo. Paske lè se m di w sa, nou menm, kote ke nou ye a, se ke nou pa la pou nou sipòte okenn moun. Nou la pou n sipòte de bagay ki bon, de bagay k ap bon pou popilasyon ayisyen an. Nou pa yon fanatik nan kèlkeswa kote ke nou ye, nou pa fanatik pèsòn moun. Nou pa gen yon grenn moun ke nou sipòte, nou pa gen yon grenn moun ke nou pral pale de byen de ou, e tandiske w ap fè de bagay ki pa bon, e kote ke nou menm nou pral pale byen de ou. Non, nou pa vin kote nou chita a, e nou pa vin fè sa. Nou pa vin fè sa pou pèsòn moun. E yon fwa ke w ap fè de bagay ki pozitif, e nou menm n ap kanpe pou ke nou di sa, e kòm sa dwa pou n di bon, e nou gen yon gwoup moun ki moute sou pouvwa a, e kote ke, e moun sa yo, y ap itil peyi a, y ap fè de bagay ki trè trè pozitif nan peyi a. Byen, mesye yo pi gwo enkonpetans ke y ap fè depi ke lè yo moute a, e deja, nou menm nou te konn pale de yo, nou te sipòte yo yon fason, se paske e nan sitiyasyon ke peyi a l ap travèse a, se ke nou wè li nesesè pou ke gen yon gwoup e ki pran tèt peyi a, e pou yo wè, pou yo kreye de konsansis ansanm, pou yo wè kòman ke yo kapab e ede peyi a a sòti nan kriz ke l ap travèse a. E premye kritik ke nou pote avèk konsèy la, e depi lè ke yo moute, e yo nan difikilte pou yo kapab jwenn yon prezidan. Deja, gen yon ekip majoritè. Ekip majoritè a, yo vin fè yon travay ki vrèman enkonpetan. Byen ke, lòske n ap analize lojikman palan, e atravè fòmil ke yo fè l la, lojikman palan, e yon peyi tankou Ayiti ki nan yon sitiyasyon, ki nan yon kriz ki vrèman konplike konsa, e sa ke yo fè a, se ke, e lè n ap analize l, nan yon bout, li gen yon plas. Men, e pa rapò avèk kritik, se ke li pa gen plas li nan fason ke yo fè l la. Paske, lòske ou gentan gen majorite, pou evite yon seri de kritik, ou sipoze fè bagay la kòmsadwa. Nou te pwopoze yon eleksyon, nou gentan gen yon kolèj ki gen 7 manm ladan li, e kote ke nou gentan gen yon majorite, gen 4 moun ki gentan fè yon sòt de blòk. E kèlkeswa mwayen ou eta, e blòk la, kèlkeswa eleksyon ki ta fèt, blòk la ap toujou ranpòte laviktwa paske majorite toujou ranpòte laviktwa. E fason ke mesye yo fè l la, e nan yon bout li bon, men pa rapò pou kritik, paske pa bliye ke e ou gen plizyè, ou gen yon kominote e nasyonal ou entènasyonal k ap swiv ou e k ap gade tout sa k ap fèt yo. E lefèt ke yo menm yo wè yo gentan gen majorite, yo sèlman nome yon prezidan, ki se Edgar Leblanc. Edgar Leblanc Fils, yo nome kòm prezidan konsèy la. Byen. E Aprè ke yo fin nome misye, monchè, sa vin rete anpil, vin pote anpil kritik e pou sa ke mesye blòk majorite a fèt la. E sa li menm li vin poze yon gwo pwoblèm pou lòt moun yo, lòt 3 manm yo, e ki fè anpil kritik e fason ke mesye yo fè l la. E pito ke mesye yo menm, yo te oblije kèlkeswa mwayen, kèlkeswa tan tan ap pase, men yo te vin fè eleksyon. Yo te fè eleksyon, e kote ke yo menm ki gen majorite, e yo te fè sa pou ke moun k ap pase kòm prezidan pou l te vin pase kòm sa. Byen ke nou konnen se Igual se Edgar Leblanc Fils e ki t ap toujou eli kòm prezidan konsèy la, men pito yo te fè l nan yon eleksyon. Men sa se pi gwo kritik ke nou menm nou kapab pote, se ke daprè nou menm, lòske nou wè sitiyasyon an, n ap analize l, nou wè ke mesye yo menm, yo pa t bezwen òganize yon konsèy kote ke pou yo te mete yon prezidan. Yo te sipoze fè l nan menm fòmil avèk Nasyonzini, jan ke Nasyonzini toujou fè l. Yo kapab fè l se chak 4 mwa, chak 3 mwa, yo kapab, yon moun gen dwa pase kòm prezidan. Sa vle di, sa a moute, l ap dirije diran 4 mwa. Aprè 4 mwa pa l la, e li kapab desann, e li pase yon lòt plas la. Sa vle di nou menm, etanke analis k ap analize dosye a, e se fòmil sa a nou wè ke ki t ap pi bon pou yo, e yo menm yo t ap pi byen travay. Paske nan sitiyasyon peyi Ayiti ye la, sa vle di li pa nesesè e kote ke pou gen yon prezidan e y ap goumen, sa a vle se mwen k pou la, sa a vle mwen k pou sa. E sa vin rann ke e sistèm koripsyon ki an Ayiti an, e koripsyon an li menm li kontinye ap revolye. E sa menm ap kreye mwayen pou l bay kòb anba. E mezanmi se yon sistèm ke e pou ke nou menm nou kreye de mwayen pou nou wè kòman ke nou kapab e retire sistèm sa an Ayiti. Byen, nou konnen mesye yo menm, e mesye ki vin pran e plas yo, e plas Ariel Henry a, e kote ke yo menm yo te gen yon kondisyon. E kondisyon ki te siyen se ke e fòk ke e menm rezolisyon ki te pran nan Nasyonzini e pou ke e menm sistèm e miltinasyonal la pou l toujou vini, e rezolisyon sa a, e se yonn nan bagay e kote ke e Guy Philippe e kominote entènasyonal la pa t ap asèpte Guy Philippe. Yo pa t ap asèpte l paske yo konnen ke si se Guy Philippe ou di mwens Moïse Jean Charles ki te moute nan peryòd la, se ke e yo menm yo ta pral elimine tout e desizyon ki te pran. Sa vle di rezolisyon Nasyon Ini te pran an, se ke konsèy la li menm li ta pral elimine l. E se sa k fè ke e te gen caricom ki vini la kòm abit, kote ke lèzayisyen pa t ka antann yo, e caricom te pase kòm abit e pou ke yo te kapab ede yo jwenn yon fòmil de konsansis pou ke yo wè kòman ke yo te kapab travay ansanm. Byen ke nou konnen se yon bagay ki enposib e ki difisil, paske lèzayisyen pa travay ansanm. Sa a nou konnen sa trè byen, Ayisyen pa travay avèk Ayisyen parèy li. Trè trè difisil. E li trè minim. E sof ke nou espere ke e timoun sa yo k ap fèt nan lòt peyi, e m panse ke yo menm yo kapab gen yon sistèm ki plis atache e pou ke yo kapab travay ansanm. Men Ayisyen, e li vrèman fò e difisil pou ke yo travay an ekip, an gwoup. Byen. Sa vle di ke E kisa ke nou vle di pa la? Sè dènye tan yo, e kote ke, e aprè Nasyonzini te fin e fè rezolisyon sa a, e kote ke yo te vin ratifye l, kote ke pou fòs miltinasyonal la, e mesye yo menm, avan ke yo te asèpte mesye sa yo, mesye sa yo gen dokiman ke yo te siyen, e kote ke, e pou fòs miltinasyonal la toujou kapab antre an Ayiti. E sa k fè ke pou nou kapab antre dirèkteman nan pwen an ki kote ke e sòlda ameriken gen anpil avyon de gè e k ap antre an Ayiti sè dènye tan yo. E nou vin klarifye w sa, nou vin ede w a konprann sa, se paske nou konnen gen anpil divèsyon k ap fèt nan sitiyasyon an. Pèp ayisyen, lèse m di nou sa. E kisa ki l ye? Nou konnen ke kèlkeswa mwayen, kèlkeswa fason ke nou ta tande opinyon piblik la, kominote entènasyonal la, e pèp ayisyen k ap viv nan yon pakèt peyi nan mond la. Yo menm, yo gen opinyon pa yo. Men reyalite a, se ke se pèp ayisyen an k ap viv ann Ayiti. Sa vle di, nou konnen ke Ayisyen k ap viv o nivo entènasyonal, yo menm yo gen plis aksè e posiblite pou yo kapab fè de mesaj pase. Ki koz? Paske yo menm, yo gen entènèt, yo gen plis posiblite. Men moun ki nan sitiyasyon an e ki anfas reyalite a, se ke se Ayisyen. E se sa k fè ke nou menm, nou menm ki nan nivo entènasyonal la, nou pa ta renmen pou gen yon fòs miltinasyonal ki antre ann Ayiti. Men, kiyès k ap soufri? Se pèp ayisyen an. Kote nou ye a nou menm, nou an sekirite e nou menm, nou kapab viv plis alèz. Men moun ki vrè ki nan soufrans lan, e se ke se pèp ayisyen an. Sa vle di ke si ke ou ta fè dè sondaj e w ap wè ke majorite ayisyen an kote ke ki ann Ayiti, se ke w ap wè yo menm y ap di wi, yo asèpte pou fòs miltinasyonal la antre ann Ayiti. Yo, y ap asèpte l paske yo nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, ki vrèman konplèks, e sa k ap pase a, e se yo menm k ap viv li, e se yo menm k ap sibi l, e se sa k fè ke yo menm gen plis posiblite pou yo menm pou yo di wi, yo asèpte l, ke nou menm ki nan nivo entènasyonal la. Byen, sa vle di ke pa rapò avèk anpil divèsyon k ap fèt o nivo medya yo, e sitou lè medya ann Ayiti, e yo pa vle di reyalite a jan l ye a. E y ap fè yon sistèm de pwomosyon e fè pèp la li menm, yon pèp ki gen yon zòrèy ki vrèman sansib, e yo menm, yo, kèlkeswa sa ke medya di yo, yo tou prè pou ke yo asèpte avèk medya. E tandiske, sa ke y ap di an, li pa reyalite. E nou menm, se pa paske nou dakò pou yon fòs ta antre, men pa rapò avèk kriz peyi a ye a, e n ap bezwen yon fòs miltinasyonal ki pou antre ann Ayiti e pou ke yo kontinye kapab ede nou e kalme sitiyasyon k ap travèse a. Sa vle di ke e nou konnen ke sa fè dè tan kote ke Joe Biden e ap kreye dè mwayen e fè demann avèk Kongrè Lèzetazini e pou ke yo kapab e ratifye yon kòb pou kapab vini sipòte e Ayiti. Byen ke e dèfwa gen nan yon bout yo gen rezon, pou ki koz? Paske e pèp ayisyen yo anti-ameriken pa rapò avèk fason ke sitiyasyon lidè nou yo e ekspoze sitiyasyon an, sa vin rann ke e yo mete yon mit nan tèt pèp la kote ke yo anti-ameriken. Se ke nou yo gen rezon yo. Byen. E rezolisyon ki pran e Joe Biden malgre mesye yo menm yo refize asèpte pou yo ratifye kòb pou vin sipòte Ayiti pou ede nou sòti nan kriz la e kote ke yo menm yo pa janm ka ratifye kòb sa. Men nou konnen ke peyi Lèzetazini e prezidan an, kèlkeswa kòb ke li ta mande nan kongrè, kongrè pa aksepte l, men yo menm, prezidan gen yon aksè e kote ke li kapab pase nan konstitisyon peyi a, li kapab pase yon rezolisyon e pou l depanse anviwon e 75 milyon dola e pou kapab sipòte yon peyi. E nou konnen ke mwa pase yo kote ke Joe Biden te pran yon desizyon e li te pran 10 milyon dola e kote ke li te voye dè zekipman pou kapab al ede e polis nasyonal an Ayiti a e lame a sè dènye tan k ap fè yon bon travay, byen ke nou pa konnen si sa ap dire, paske nou konnen lame se youn nan bagay ki fè pèp la anpil abi, ki fè peyi a anpil abi e ki kontribye, ki mete peyi a tou nan sa ke l ye a. E se sa k rann ke yo te kraze lame. Byen, e yo vin, apre kòb sa a, li menm li te fin deside pran kòb sa a, e li menm li te voye ann Ayiti dè ekipman pou kapab e kontinye e sipòte polis la, e pou polis la kapab jwenn dè ekipman e pou kontrekare dè bandi e ki kontinye ap teworize popilasyon an. Byen, semèn sa a, se ke e kote ke Joe Biden vin pran anviwon 60 milyon dola ankò, e kote ke pou vin kontinye e sipòte fòs miltinasyonal sa a e ki gen pou antre ann Ayiti trè byento. E sa ke nou wè k ap fèt yo, e se pa paske yo vin pran tèritwa, se pa paske yo vin pran e sa ki genyen e nan ti rès rezèv ke nou genyen an Ayiti. Sa vle di mwen menm pou sa ke m konnen, se pa pran yo vin pran, se ke se yon de espesyalis e ki vini sou tèren an, paske nou konnen ke kèlkeswa fòs miltinasyonal k ap antre nan yon peyi, se ke yo menm yo gen yon obligasyon pou yo vin etabli de baz militè, de baz kote ke ekip miltinasyonal ki gen pou vini an, fòk yo menm yo gen yon kote, yo gen yon kote ki disponib pou yo, pou kapab e etabli yo. E se sa ke yo voye al fè la pou le moman, e tout ekipman, gwo ekipman nou wè k ap desann an Ayiti yo, se ke se de dispozisyon k ap pran pa rapò avèk fòs miltinasyonal ki gen pou antre an Ayiti trè byento, e nou kwè ke, e nou konnen se peyi Kenya e ki gen nan tèt misyon an, e ki pran responsablite sa a, trè byento, m panse ke se 20 oubyen 21 mwa sa a, mwa me sa a, e fòs Kenyan ap kòmanse antre sou sòl peyi Dayiti, trè byento, e paske gen yon rankont nan Mezon Blanch, e kote ke prezidan peyi Kenya ki se William Ruto, e ki gen trè byento kote ke ki pral antre, ki pral nan peyi Lèzetazini, e nan menm peryòd sa a kote ke gen anviwon 200 sòlda polis Kenya e k ap tou ateri sou sòl peyi Dayiti nan menm peryòd sa a. Mezanmi e se sa ke enfòmasyon ye. Kèlkeswa anpil moun k ap fè divèsyon e k ap di se rès rezèv fòs ameriken vin anvayi Ayiti, se pa vrè. Se menm mizanplas pa rapò e fòmil kòman ke de bandi ap teworize popilasyon an e n ap gade nou kapab wè gen anpil dwòn e pou le moman la k ap vini e gen anpil gwo zam e ki kapab vize trè lwen e gen anpil gwo cha e k ap antre an Ayiti sè dènye tan yo e se yonn de mizanplas e k ap pran de rezolisyon e k ap pran pou le moman e pou kapab rand e fòs sa li menm miltinasyonal k ap antre an Ayiti a kapab posib e se yon sitiyasyon e kote ke n ap swiv avèk anpil atansyon. Mezanmi sa nou menm l ap trè enpòtan pou nou menm e ki nan yon peyi etranje ki ta renmen desann an Ayiti al wè fami nou e al fè de bagay an Ayiti e se sa k fè ke e fòs sa li menm l ap trè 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 enpòtan pou al etabli e sekirite nan peyi a. Sa vle di se sa ki bagay la ye, fòs la li menm se pa yon tè, se pa de lò, de bagay ke yo pral pran. Men sa ke yo pral fè, se yon mwayen ke yo pral kreye pou yo kapab rann e etabli de sekirite nan peyi a. Mezanmi e se te yon plezi. M panse ke e n ap kontinye rete motive e nou te wè li nesesè pou ke nou kapab pote vini avèk de enfòmasyon e k ap trè trè enpòtan pou nou kapab rete enfòme. Se te yon plezi, m panse ke n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Orevwa. Bonjou, bonswa, medam e mesye, se avèk yon plezi nou antre lakay ou jodi an pou nou kapab pote yon nouvèl enfòmasyon pou ou. Byen, pa bliye ke si w apèn rejwenn nou, se Info Guerlens ki antre lakay ou, kisa ke n ap mande pou fè pou nou kapab Abòne, pataje, like. Moutre nou ke travay ke n ap fè a se yon travay ki gen anpil enpòtans, paske se sèl mwayen ke ou kapab sipòte nou. Nou pa vin mande w lajan, men sèlman, e si nou te mande w lajan tou, ou t ap ba nou. Men nou pa vin mande w lajan, nou vin mande w ke ou kapab sipòte nou atravè yon like, atravè pataje videyo a, pou gen plis moun kapab wè videyo a e kapab ede travay sa a li rive pi lwen. E kit pa ezite kite yon kòmantè. E lòske ou fin gade videyo a, ou kapab kite yon kòmantè e poze yon kesyon e reponn kesyon e konsa ke n ap kontinye avanse ansanm. Byen. E kisa ke nou vin diskite jodi an? E nou vin kite diskite jodi an se atravè ke e sòlda ameriken e k ap debake nan aryopò Tousen Louvèti a e ann Ayiti e nou konnen ke sa fè plis ke yon mwa e kote ke lè bandi te paralize èpòt sa a kote ke avyon pa kapab ateri ladan li men e nou gade ke semèn sa yo ki pase a e kote ke gen anpil gwo elikoptè e ameriken k ap debake e gwo avyon elikoptè e k ap debake nan èpòt la. E nou konnen ke sa li menm li poze yon dout e nan kè e tout Ayisyen, kèlkeswa de enteryè ou eksteryè, e gen anpil Ayisyen ki gen dout e atravè sa k ap pase a, e yo toujou di gen lè e Ameriken vini pou anvayi nou ankò. Byen, e se tout sa yo ke nou vin diskite ansanm pou kapab ede w plis klarifye e sa k ap pase a. Byen, e nou konnen ke e Ayiti nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil e ki vrèman terib e nan dènye moman yo. Se atravè sa k ap pase pwoblèm e politik peyi a e sa vin rann ke e peyi a nan yon kriz e ki vrèman kritik e pa gen lòt solisyon e kote ke e fòk gen yon fòs miltinasyonal e ki antre nan peyi a pou kapab vin ede e polis lokal yo e kapab amelyore sistèm e kondisyon de vi e popilasyon an e ki vrèman ap teworize de jou an jou. Byen, kisa bagay la ye? E m ap toujou kapab di nou sa, pa bliye ke tout sa k ap pase an Ayiti yo, tout sa k ap fèt yo, se ireskonsab nou. E m toujou di tout moun sa, kèlkeswa fanatik, kèlkeswa e avèk moun ke mwen menm m ta e gen chans e dyaloge ansanm, nou toujou di tout moun sa, e yn fwa ke ou pa pran reskonsabilite ou, se ke w ap toujou jwenn yon lòt moun e afime reskonsablite sa pou ou. E se sa k fè ke e chak moun ki gen yon reskonsabilite, ou sipoze pran reskonsabilite ou. Paske sinon e gen yon lòt moun k ap pran reskonsab, k ap afime reskonsablite a pou ou. Byen. Nou konnen peyi an Ayiti, e sa fè kèlke mwa, e jan ke nou toujou di li, e peyi a nan yon kriz ki vrèman kritik e ki vrèman terib. E kote ke e pèsòn moun anndan peyi a pa kapab e pote solisyon nan peyi a. E se mwayen ki ap kreye paske ki koz e chak moun gen afè pa yo y ap regle. E chak moun bezwen menm pòs la. E prèske tout pati politik ki gen anndan peyi a, e y ap goumen pou yon grenn pòs. E ki pòs li ye? Pòs prezidansyèl. E kisa ke yo pral regle? Ryen ditou. Pa. Yo pa gen anyen ke yo pral regle, kèlkeswa batay ke ou wè k ap fèt, se ke pa gen anyen yo pral regle ki serye. Men nou konnen sè dènye tan yo, e kote ke depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse la, e kote ke e se Ariel Henry ki te jwenn aksè posiblite pou ke li te vin dirije peyi a. E li dirije peyi a diran 3 mwa, e diran 3 zan, eskize mwa, diran 3 zan, e li pa bay okenn rezilta. E li pran anpil echèk, e lèse m di w sa, e Ariel Henry se yonn nan premye minis e peyi a pral rekonèt ki plis enkonpetan nan listwa. Paske nou konnen kèlkeswa moun ki pase, ki fè yon dire de tan sou pouvwa, e tou nòmal y ap ranpòte l nan listwa peyi a. Men, misye gen yon istwa ki pral rapòte ki trè trè negatif paske diran tan pa l la e se kote ki gen plis keyòs andan peyi a. Nou konnen aprè sa, e gen yon gwoup bandi ki te deside mete Ariel Henry deyò. E yo arive fè sa, yo mete Ariel Henry malgre tout fason ke yo teworize popilasyon an, yo mete Ariel Henry deyò kanbyen menm nan peyi a. Byen, e nou konnen gen yon ekip e ki vin e kanpe pou yo pran pouvwa a e ki gen anviwon e 9 manb ladan l, men ki gen e 7 prezidan. Sa se yon kolèj prezidansyèl. E pi gwo enkonpetans kolèj la, yo mal òganize. E premyeman, e malgre nou menm nou ta sipoze vini vin felisite yo, men pa rapò avèk sa ke nou wè k ap fèt, e nou rantre dirèkteman pou nou vin kritike yo. Paske lè se m di w sa, nou menm, kote ke nou ye a, se ke nou pa la pou nou sipòte okenn moun. Nou la pou n sipòte de bagay ki bon, de bagay k ap bon pou popilasyon ayisyen an. Nou pa yon fanatik nan kèlkeswa kote ke nou ye, nou pa fanatik pèsòn moun. Nou pa gen yon grenn moun ke nou sipòte, nou pa gen yon grenn moun ke nou pral pale de byen de ou, e tandiske w ap fè de bagay ki pa bon, e kote ke nou menm nou pral pale byen de ou. Non, nou pa vin kote nou chita a, e nou pa vin fè sa. Nou pa vin fè sa pou pèsòn moun. E yn fwa ke w ap fè de bagay ki pozitif, e nou menm n ap kanpe pou ke nou di sa, e kòm sa dwa pou n di bon, e nou gen yon gwoup moun ki moute sou pouvwa a, e kote ke, e moun sa yo, y ap itil peyi a, y ap fè de bagay ki trè trè pozitif nan peyi a. Byen, mesye yo pi gwo enkonpetans ke y ap fè depi ke lè yo moute a, e deja, nou menm nou te konn pale de yo, nou te sipòte yo yon fason, se paske e nan sitiyasyon ke peyi a l ap travèse a, se ke nou wè li nesesè pou ke gen yon gwoup e ki pran tèt peyi a, e pou yo wè, pou yo kreye de konsansis ansanm, pou yo wè kòman ke yo kapab e ede peyi a a sòti nan kriz ke l ap travèse a. E premye kritik ke nou pote avèk konsèy la, e depi lè ke yo moute, e yo nan difikilte pou yo kapab jwenn yon prezidan. Deja, gen yon ekip majoritè. Ekip majoritè a, yo vin fè yon travay ki vrèman enkonpetan. Byen ke, lòske n ap analize lojikman palan, e atravè fòmil ke yo fè l la, lojikman palan, e yon peyi tankou Ayiti ki nan yon sitiyasyon, ki nan yon kriz ki vrèman konplike konsa, e sa ke yo fè a, se ke, e lè n ap analize l, nan yon bout, li gen yon plas. Men, e parapò avèk kritik, se ke li pa gen plas li nan fason ke yo fè l la. Paske, lòske ou gentan gen majorite, pou evite yon seri de kritik, ou sipoze fè bagay la kòmsadwa. Nou te pwopoze yon eleksyon, nou gentan gen yon kolèj ki gen 7 manm ladan li, e kote ke nou gentan gen yon majorite, gen 4 moun ki gentan fè yon sòt de blòk. E kèlkeswa mwayen ou eta, e blòk la, kèlkeswa eleksyon ki ta fèt, blòk la ap toujou ranpòte laviktwa paske majorite toujou ranpòte laviktwa. E fason ke mesye yo fè l la, e nan yon bout li bon, men parapò pou kritik, paske pa bliye ke e ou gen plizyè, ou gen yon kominote e nasyonal ou entènasyonal k ap swiv ou e k ap gade tout sa k ap fèt yo. E lefèt ke yo menm yo wè yo gentan gen majorite, yo sèlman nome yon prezidan, ki se Edgar Leblanc. Edgar Leblanc Fils, yo nome kòm prezidan konsèy la. Byen. E apre ke yo fin nome misye, Monchè sa vin rete anpil, vin pote anpil kritik e pou sa ke mesye blòk majorite a fèt la. E sa li menm li vin poze yon gwo pwoblèm pou lòt moun yo, lòt 3 manb yo e ki fè anpil kritik e fason ke mesye fè l la. E pito ke mesye yo menm, yo te oblije kèlkeswa mwayen, kèlkeswa tan, tan ap pase, men yo te vin fè eleksyon. Yo te fè eleksyon e kote ke yo menm ki gen majorite e yo te fè sa pou ke e moun k ap pase kòm prezidan pou l te vin pase kòm sa. Byen ke nou konnen se igual se Edgar Leblanc Fils e ki t ap toujou eli kòm prezidan konsèy la, men pito yo te fè l nan yon eleksyon. Men sa se pi gwo kritik ke nou menm nou kapab pote, se ke e daprè nou menm, lòske nou wè sitiyasyon an, n ap analize l, nou wè ke mesye yo menm yo pa t bezwen òganize yon konsèy kote ke pou yo te mete yon prezidan. Yo te sipoze fè l nan menm fòmil avèk Nasyonzini, jan ke Nasyonzini toujou fè l. Yo kapab fè l se chak 4 mwa, chak 3 mwa, yo kapab, yon moun gen dwa pase kòm prezidan. Sa vle di, sa a moute, l ap dirije diran 4 mwa. Aprè 4 mwa pa l la, e li kapab desann, e li pase yon lòt plas la. Sa vle di nou menm, etanke analis k ap analize dosye a, e se fòmil sa a nou wè ke ki t ap pi bon pou yo, e yo menm yo t ap pi byen travay. Paske nan sitiyasyon peyi Ayiti ye la, sa vle di li pa nesesè e kote ke pou gen yon prezidan e y ap goumen, sa a vle se mwen k pou la, sa a vle mwen k pou sa. E sa vin rann ke e sistèm koripsyon ki an Ayiti an, e koripsyon an li menm li kontinye ap revolye. E sa menm ap kreye mwayen pou l bay kòb anba. E mezanmi se yon sistèm ke e pou ke nou menm nou kreye de mwayen pou nou wè kòman ke nou kapab e retire sistèm sa an Ayiti. Byen, nou konnen mesye yo menm, e mesye ki vin pran e plas yo, e plas Ariel Henry a, e kote ke yo menm yo te gen yon kondisyon. E kondisyon ki te siyen se ke e fòk ke e menm rezolisyon ki te pran nan Nasyonzini e pou ke e menm sistèm e miltinasyonal la pou l toujou vini, e rezolisyon sa a, e se yonn nan bagay e kote ke e Guy Philippe e kominote entènasyonal la pa t ap asèpte Guy Philippe. Yo pa t ap asèpte l paske yo konnen ke si se Guy Philippe ou di mwens Moïse Jean Charles ki te moute nan peryòd la, se ke e yo menm yo ta pral elimine tout e desizyon ki te pran. Sa vle di rezolisyon Nasyon Ini te pran an, se ke konsèy la li menm li ta pral elimine l. E se sa k fè ke e te gen caricom ki vini la kòm abit, kote ke lè Ayisyen pa t ka antann yo, e caricom te pase kòm abit e pou ke yo te kapab ede yo jwenn yon fòmil de konsansis pou ke yo wè kòman ke yo te kapab travay ansanm. Byen ke nou konnen se yon bagay ki enposib e ki difisil, paske lè Ayisyen pa travay ansanm. Sa a nou konnen sa trè byen, Ayisyen pa travay avèk Ayisyen parèy li. Trè trè difisil. E li trè minim. E sof ke nou espere ke e timoun sa yo k ap fèt nan lòt peyi, e m panse ke yo menm yo kapab gen yon sistèm ki plis atache e pou ke yo kapab travay ansanm. Men Ayisyen, e li vrèman fò e difisil pou ke yo travay an ekip, an gwoup. Byen. Sa vle di ke E kisa ke nou vle di pa la? Sè dènye tan yo, e kote ke, e aprè Nasyonzini te fin e fè rezolisyon sa a, e kote ke yo te vin ratifye l, kote ke pou fòs miltinasyonal la, e mesye yo menm, avan ke yo te asèpte mesye sa yo, mesye sa yo gen dokiman ke yo te siyen, e kote ke, e pou fòs miltinasyonal la toujou kapab antre an Ayiti. E sa k fè ke pou nou kapab antre dirèkteman nan pwen an ki kote ke e sòlda ameriken gen anpil avyon de gè e k ap antre an Ayiti sè dènye tan yo. E nou vin klarifye w sa, nou vin ede w a konprann sa, se paske nou konnen gen anpil divèsyon k ap fèt nan sitiyasyon an. Pèp ayisyen, lèse m di nou sa. E kisa ki l ye? Nou konnen ke kèlkeswa mwayen, kèlkeswa fason ke nou ta tande opinyon piblik la, kominote entènasyonal la, e pèp ayisyen k ap viv nan yon pakèt peyi nan mond la, yo menm, yo gen opinyon pa yo. Men reyalite a, se ke se pèp ayisyen an k ap viv ann Ayiti. Sa vle di, nou konnen ke e Ayisyen k ap viv o nivo entènasyonal, yo menm yo gen plis aksè e posiblite pou yo kapab fè de mesaj pase. Ki koz? Paske yo menm, yo gen entènèt, yo gen plis posiblite. Men moun ki nan sitiyasyon an e ki anfas reyalite a, se ke se Ayisyen. E se sa k fè ke nou menm, nou menm ki nan nivo entènasyonal la, nou pa ta renmen pou gen yon fòs miltinasyonal ki antre ann Ayiti. Men, kiyès k ap soufri? Se pèp ayisyen an. Kote nou ye a nou menm, nou an sekirite e nou menm, nou kapab viv plis alèz. Men moun ki vrè ki nan soufrans lan, e se ke se pèp ayisyen an. Sa vle di ke si ke ou ta fè dè sondaj e w ap wè ke majorite ayisyen an kote ke ki an Ayiti, se ke w ap wè yo menm y ap di wi, yo asèpte pou fòs miltinasyonal la antre an Ayiti. Yo, y ap asèpte l paske yo nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, ki vrèman konplèks, e sa k ap pase a, e se yo menm k ap viv li, e se yo menm k ap sibi l, e se sa k fè ke yo menm gen plis posiblite pou yo menm pou yo di wi, yo asèpte l, ke nou menm ki nan nivo entènasyonal la. Byen, sa vle di ke Pa rapò avèk anpil divèsyon k ap fèt o nivo medya yo, e sitou lè medya ann Ayiti, e yo pa vle di reyalite a jan l ye a. E y ap fè yon sistèm de pwomosyon e fè pèp la li menm, yon pèp ki gen yon zòrèy ki vrèman sansib, e yo menm, yo, kèlkeswa sa ke medya di yo, yo tou prè pou ke yo asèpte avèk medya. E tandiske, sa ke y ap di an, li pa reyalite. E nou menm, se pa paske nou dakò pou yon fòs ta antre, men pa rapò avèk kriz peyi a ye a, e n ap bezwen yon fòs miltinasyonal ki pou antre ann Ayiti e pou ke yo kontinye kapab ede nou e kalme sitiyasyon k ap travèse a. Sa vle di ke e nou konnen ke sa fè dè tan kote ke Joe Biden e ap kreye dè mwayen e fè demann avèk Kongrè Lèzetazini e pou ke yo kapab e ratifye yon kòb pou kapab vini sipòte e Ayiti. Byen ke e dèfwa gen nan yon bout yo gen rezon, pou ki koz? Paske e pèp ayisyen yo anti-ameriken pa rapò avèk fason ke sitiyasyon lidè nou yo e ekspoze sitiyasyon an, sa vin rann ke e yo mete yon mit nan tèt pèp la kote ke yo anti-ameriken. Se ke nou yo gen rezon yo. Byen. E rezolisyon ki pran e Joe Biden malgre mesye yo menm yo refize asèpte pou yo ratifye kòb pou vin sipòte Ayiti pou ede nou sòti nan kriz la e kote ke yo menm yo pa janm ka ratifye kòb sa. Men nou konnen ke peyi Lèzetazini e prezidan an, kèlkeswa kòb ke li ta mande nan kongrè, kongrè pa aksepte l, men yo menm, prezidan an gen yon aksè e kote ke li kapab pase nan konstitisyon peyi a, li kapab pase yon rezolisyon e pou l depanse anviwon e 75 milyon dola e pou kapab sipòte yon peyi. E nou konnen ke mwa pase yo kote ke Joe Biden te pran yon desizyon e li te pran 10 milyon dola e kote ke li te voye dè zekipman pou kapab al ede e polis nasyonal an Ayiti a e lame a sè dènye tan k ap fè yon bon travay, byen ke nou pa konnen si sa ap dire, paske nou konnen lame se youn nan bagay ki fè pèp la anpil abi, ki fè peyi a anpil abi e ki kontribye, ki mete peyi a tou nan sa ke l ye a. E se sa k rann ke e yo te kraze lame. Byen, e yo vin, apre kòb sa a, li menm li te fin deside pran kòb sa a, e li menm li te voye ann Ayiti dè ekipman pou kapab e kontinye e sipòte polis la, e pou polis la kapab jwenn dè ekipman e pou kontrekare dè bandi e ki kontinye ap teworize popilasyon an. Byen, semèn sa a, se ke e kote ke Joe Biden vin pran anviwon 60 milyon dola ankò, e kote ke pou vin kontinye e sipòte fòs miltinasyonal sa a e ki gen pou antre ann Ayiti trè byento. E sa ke nou wè k ap fèt yo, e se pa paske yo vin pran tèritwa, se pa paske yo vin pran e sa ki genyen e nan ti rès rezèv ke nou genyen ann Ayiti. Sa vle di mwen menm pou sa ke m konnen. Se pa pran yo vin pran, se ke se yon de espesyalis e ki vini sou tèren an, paske nou konnen ke kèlkeswa fòs miltinasyonal k ap antre nan yon peyi, se ke yo menm yo gen yon obligasyon pou yo vin etabli de baz militè, de baz kote ke ekip miltinasyonal ki gen pou vini an, fòk yo menm yo gen yon kote, yo gen yon kote ki disponib pou yo, pou kapab e etabli yo. E se sa ke e yo voye al fè la pou le moman, e tout ekipman, gwo ekipman nou wè k ap desann an Ayiti yo, se ke se de dispozisyon k ap pran pa rapò avèk fòs miltinasyonal ki gen pou antre an Ayiti trè byento, e nou kwè ke, e nou konnen se peyi Kenya e ki gen nan tèt misyon an, e ki pran responsablite sa a, trè byento, m panse ke se 20 oubyen 21 mwa sa a, mwa me sa a, e fòs Kenyan ap kòmanse antre sou sòl peyi Dayiti trè byento, e paske gen yon rankont nan Mezon Blanch, e kote ke prezidan peyi Kenya ki se e William Ruto, e ki gen trè byento kote ke ki pral antre, ki pral nan peyi Lèzetazini, e nan menm peryòd sa a kote ke gen anviwon 200 sòlda polis Kenya e k ap tou ateri sou sòl peyi Dayiti nan menm peryòd sa. Mezanmi e se sa ke enfòmasyon ye. Kèlkeswa anpil moun k ap fè divèsyon e k ap di se rès rezèv fòs ameriken vin anvayi Ayiti. Se pa vrè. Se menm mizanplas pa rapò e fòmil kòman ke de bandi ap teworize popilasyon an e n ap gade nou kapab wè gen anpil dwòn e pou le moman la k ap vini e gen anpil gwo zam e ki kapab vize trè lwen e gen anpil gwo cha e k ap antre an Ayiti sè dènye tan yo e se yonn de mizanplas e k ap pran de rezolisyon e k ap pran pou le moman e pou kapab rand e fòs sa li menm miltinasyonal k ap antre an Ayiti a kapab posib e se yon sitiyasyon e kote ke n ap swiv avèk anpil atansyon. Mezanmi sa nou menm l ap trè enpòtan pou nou menm e ki nan peyi etranje ki ta renmen desann an Ayiti al wè fami nou e al fè de bagay an Ayiti e se sa k fè ke e fòs sa li menm l ap trè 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 enpòtan pou al etabli e sekirite nan peyi a. Sa vle di, se sa ki bagay la ye, fòs la li menm, se pa yon tè, se pa de lò, de bagay ke yo pral pran. Men sa ke yo pral fè, se yon mwayen ke yo pral kreye pou yo kapab rann e etabli de sekirite nan peyi a. Mezanmi, e se te yon plezi. M panse ke e n ap kontinye rete motive e nou te wè li nesesè pou ke nou kapab pote vini avèk de enfòmasyon e k ap trè trè enpòtan pou nou kapab rete enfòme. Se te yon plezi, m panse ke n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Orevwa!